3 fason pou byen konyen yon fanm, pou fè l dous e pou fè l voye. Si w poko konyen konsa, ou poko janm konn sa k bon. E si madanm ou al konyen yon nèg konsa, l ap kite w paske siwo myèl sa a, se premye fwa l ap jwenn li nan vi l. Ou sipoze fè sa pou fanm ou renmen anpil. Avan menm kite m di w si jan de videyo sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. Enpòtan. Premye fason pou byen konyen yon fanm, pou fè l dous e pou fè l voye, w ap ba l bakchat zanmi m. Pandan w ap ba l bakchat la, men dwat sa w ap pase l anba kou l zanmi m. Apre sa, men goch la w ap rale tèt li fè yon ti vin dèyè, w ap pran lang avè l pandan w ap ba l bakchat. Men dwat la pase anba kou l, men goch la rale tèt li vin sou ou, w ap pran lang avè l epi w ap ba l bakchat. Ou wè premye fason sa a fanm. W ap pouse l bon pwent nan bakchat la zanmi m, epi ou kenbe l jan m di w la, san w pa fè afè pa w zanmi m. Ou wè la a zanmi m, w ap fè l wè l nan paradi zanmi m. Nèg pa ka pran fanm sa a nan men w zanmi m. Paske sa a, se yon pozisyon zanmi m, depi w ba li l, ou fè l santi se siwo myèl sèlman l ap bwè zanmi m. Oke, fè sa mesye epi n a ban m rezilta. Ou wè pozisyon sa a, li pa gen manti ladan l. Dezyèm fason an, moun nan ap kouche sou do, w ap leve yon pye l. W ap leve yon pye l, w ap met sou kou w. Apre sa, lòt pye a li menm, w ap pase l nan senti w, epi w ap antre nan mitan janm ni. Epi w ap pase men sa ankò anba tèt li, w ap leve tèt li, pandan w ap ba l zouti, epi w ap pran lang avè l. La zanmi m, w ap jwenn tout kè bagay la, tout nannan bagay la. Ou wè la zanmi m, ou pa ka pèdi fanm sa a. Men si w pa fè sa yo, yon lòt nèg al fè l, ou tou pa gen fanm ankò. Epi mesye, atansyon, ou pa ka plumen yon fanm pou l rale jounal li, l ap li jounal, l ap gade sa k te pase Washington DC, l ap gade sa k te pase Kanada, l ap gade sa k te pase Chili, Brezil, l ap gade kisa, ki nouvèl ki gen Vilaj de Dye, l ap li jounal, l ap ekri SMS, sa vle di ou p ap regle anyen. Dèfwa nèg yo tèlman pran pòz klasik yo, yo pa vle bay moun nan mete enèji pou yo bay moun nan sèvis. Sa a pa ladann mesye, oke, lè w ap bay sèvis, se sèvis w ap bay. Twazyèm fason pou byen plumen yon fanm, pou fè l dous e pou fè l voye, men kijan l ye zanmi m. W ap desann nan mitan ti kè berejèn moun nan, ou pral ba l yon ti bèf. Pandan w ap ba l ti bèf la, lang ou la. Epi lè m di ti bèf, mesye, se ti bèf. Se pa 2 minit ti bèf, se nenpòt 10, 15 minit w ap byen bay ti bèf. Ou wè la w ap tou fè fanm nan voye. Pandan w ap ba l ti bèf lan, de men sa yo sou pwent tete an, l ap woule. Epi pandan tèt ou anba, l ap bay ti bèf. Se twazyèm pozisyon, fanm nan te mèt pa janm vini nan vi l, fwa sa l ap vini kanmenm. Epi tande zanmi m, ou leve de pye fanm nan, ou mete yo chak pye yo sou yon bò kou w pou modifye ti bèf la, ou kontinye ba l ti bèf. Nan 15 a 20 minit ti bèf zanmi m, fanm nan te mèt pa jwenn machin, tonnè kraze m sèmante l ap vin a pye. Li mèt pa jwenn machin, li pa jwenn moto, l ap vin a pye zanmi m.